Mwen byen cheri a, e ou menm kòman w ye? Ou pa janm wè w. Ah mwen la, mwen la, ou k ap fè bèl moun gwo moun. Sa pitit. An palan de sa pitit, epa m pa janm pran nouvèl ou menm ak mennaj ou a. Ah pitit, m la konsa. Oh kòman w la konsa? M santi m dekouraje ansanm avèk mennaj sa. Oh sa l fè w? Bon, ou konnen mwen menm avè l nou ansanm lontan. E mwen kole nan kò l pou l kapab prezante devan paran l, li pa vle ale. Oh, ebyen fò w ba l presyon, fò w ba l presyon paske pou dat ou ansanm avè l li pa janm vle prezante devan lakay paran w, fò w ba l presyon cheri a, e si yon bagay pase kòman w ap ka fè prezante devan manman w, devan papa w? Ebyen se sa m pral fè wi, m ap jis ba l yon presyon, m ap jis di l konsa ke nou kite. Si tankou li pa pran sa m di l lan o serye m ap gentan konnen ke l pa renmen m vrèman. Ebyen fò w fè sa cheri mwen m t ap byen kontan sa wi. Ebyen eseye al pale avè l pou w wè sa l ap di w epi wa rele m. Wi ok pa gen pwoblèm cheri. Dakò epoutan deyò a la m prale wi m ap mete w deyò lari a. Wi ok pa gen pwoblèm. Ann ale. Yo, yo pa rès non men. Mesye, an palan de sa GM, lèd la pat sifi non, ou konnen ou trese met sou li ankò. Kèt la, mwen m pa sou trip ou menm nan. Ah, ou nan ou gon lèd Pro Max sou. Yo wè w gate sèm, mwen m te gon randevou la fè mwen m tou gaye menm. Anben la bon frè. Enben ok papa, kounye a mwen e ougan e. Cheri, sa w fè m konsa? Kòman sa m fè w la menm? Chak lè m mande w pou pa, pou w ale. Epi anvan w kòmanse pale avè m, ban m di w bagay ti bagay makak sa retire w nan tèt ou. Ak ti bagay menn yo. Lè w ap pale avè m menn met karaktè sou ou. Li pa janm pa fè m ri, gade l. Yo, konprann ou menn, ban m. Pa pran non menn. Oh, e sa l gen la? Yo, bon bagay ou vin di m menn. Pale avè m. Chak lè m mande w pou pa, pou w ale lakay paran m ou pa vle ale, poukisa? Ou vle m ale kounya? Wi. E kilè w vle sa menm? Menm kounya menm, paske m pa renmen bagay nan lari. Menm avè w nou ansanm lontan cheri, ou fò ou konprann mwen. E m ap, paske m ap mande w sa lontan. Yo, m pa renmen bagay sa. Kòman m al lakay paran w nan menn? Yo, oh. Pa fè m bagay sa al lakay paran w. Ebyen ok, si w pa vle ale. Ban m di w, relasyon an vle kraze la oubyen? Ki bagay paran sa menn? Ou pa santi w alèz jan n ap viv la menn? Non, m pa santi m alèz konsa. Oh, anben lage pye w menn. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, n ap kite. N ap kite? Wi, n ap kite. Vle m rache dan w a kalòt menn? Kisa? Ebyen ok. Yo, m ap pale avè w, w ap deplase menn. Ou pa konnen m renmen w menn? Ay di konsa w renmen m menn. Yo, ann al yon fwa menn. Bonswa. Bonswa. Antouka, Lady, kiyès nan ou la ak manman w nan prezante m li vit paske m bezwen ale, m pa gen tan m pèdi la non menm. Men manman m. Men manman w. Ya, antouka mwen prezante m vin prezante la. E jèn gason sa, sa ye pou li? Mwen konnen non, e ou menm, e mesye sa, ki mesye li ye? Manman se mennaj mwen. Oh, mwen m konnen telefòn ou an ki te pèdi a, se li menm ki te pran l wi. Jan manmi pa respekte moun. Ah, sa m konnen. Paske m wè ou parèt la, ou pa menm tann yo ofri w chèz, ou gentan mete Ou gentan mete deyò la ou chita, m pa konprann ou. E sak pase? Ok. Kote paran w? Kot paran m vin prezante. Ou vin prezante, m pap ka, bon m di w, wè lontan, lontan lè moun ap prezante pou yon jèn fi, li tou mache ansanm avèk paran l. Ki bagay teyat w ap vin di la? Bon m di w vin prezante w pitit fou la. Oh oh, gade de koze men zen. A konsa moun gen pitit fi kounye a? M vin prezante menn. Ou vin prezante? Non, sa se Non, w ap vini ansanm avèk paran w. Vin prezante, m di. W ap vini ansanm avèk paran w. Depi w pa ka vini ansanm avèk paran w, ou p ap ka prezante la. Men makomè ki bagay sa? Paran m An kesyon de timoun 2000, mwen m pa nan timoun 2000 mwen menm. Lontan mwen lè m te timoun mwen menm, wè jip mwen anba pla pye m, tèt mwen mare. Ou konprann sa m vle di w lan? Lè ke w, e, koute, koute. Wè lè, tande, lè ke m vin ansanm avèk moun, e, ke, e, mennaj mwen an, paran m chita bò kote m. Èske w konprann sa m vle di w lan? Yo mèt pale, pale w ap pale, m ap tande w. Paran m chita bò kote m pou l tande kisa m ap diskite ansanm avèk mennaj mwen. W ap vin ansanm avèk paran w pou w reprezante pou demwazèl la. Mwen, mwen an ton paran tan, mwen m konnen e ou menm ki te vòlè telefòn demwazèl la. Manmi, konprann jan w ap pale avè m, mwen si m pa t renmen pitit fou la, bagay la pa t ap byen pase non. Kòman sa? Vin prezante, betize, w ap betize, w ap fè teyat. Bon, ou menm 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 menm, kote w jwenn ansanm avèk mesye sa ou vin la ansanm avè l la? Ok, kòm ou vini, m pa gen pwoblèm, w ap vin ansanm avèk paran w, men paske fò gen resepsyon, fò gen manje, èske w konprann sa m vle di w la? Wi, bagay sa ou pa konn fè san pa gen resepsyon, tab ranje nòmal pou gen pou 4 paran yo chita la bagay, pou nou diskite. Men ou sèl ou vini konsa pou di m konsa. Diri chè, lwil chè, magi chè, yon pakèt bagay chè pou m vin prezante pou fè resepsyon. An bon poko w ap bezwen fanm cheri. Zewo santiman, zewo santiman.